lòt pòs, li di, M ap ret soude ak Widiana jis lè li pa ta vle m ankò. Se pou Widiana mwen te fèt, Bondye montre m sa lan on rèv. Menm si yon jou Widiana ta chwazi abandone m, m p ap gen anyen mal pou m di de li, paske lè kè m te kontan yo se pou mwen ak li. Rezo sosyo pa tribinal, m pa gen anyen pou m vin rakonte. Widiana, mari pa w lan avè w, jis lè ou pa ta vle m ankò. Oubyen Bondye ta pran lavi nou bebe m. Kelly ki ta pral fè yon lòt pòs ankò pou l di, Mwen pa t jwenn Widiana vyèj e l pa t di mwen se premye nèg li pase. Vi pase ret vi pase l. Sa pa gade m. Lè w fin gad videyo, bat laponpon, bat laponpon epi bwè tafya. Mwen menm, m te plen nude ex mwen sou telefòn mwen. Se paske m se gason ki fè m chwazi met plizyè kòd sou yo. On fi ka kite avè m, c'est la nature, men m pa gen pou m rayi l, pou m met tout sekrè li te gen ak mwen lan lari. Sa se bagay ti felikè. Madanm mwen Wid pou lavi, sa k pa vle bwè pwazon. Kòm anpil moun te panse Kelly li menm li ta pral pale mal de Widiana aprè ti bout videyo sa ki pran lari, se konsa li te pataje kèk pòs. Pou Kelly ale pi lwen ankò, li ta pral di. M te toujou atann ak tout sa yo. M te toujou atann ke y ap lage tout ti sekrè ou te gen a de avè yo nan lari. Paske yo wè kè w kontan, yo wè w pa lan zen ankò. So men fè silans bebe m. Widiana, m kontan m seche dlo nan je w. Ou pa kriye pou sa k fè w lan, pita la m pral ba w on bèl plumen melanje ak on bèl ti bèf lamanmi. Nèboule m, men sa yo m vle yo sèvi w leson pou grandi. Ou gen yon sèl zanmi, se mwen. M pa renmen w pou okenn avantaj. Mwen wè pwoblèm lan, ou ki se nayivte ki fè w viktim tout tan nan vi w. Men m ap ede w chanje sa bebe m. Men se si nou gen lòt videyo ankò pa neglije lage pou moun k ap mande kijan Kelly ye nan moman. Ni mwen ni Wid nou trè byen gras a Dye. Se konsa Kelly te pale. La m panse depi Kelly alèz Kelly pa gen pwoblèm pou videyo madanm li nan lari. M panse tout bagay ok, tout moun k ap fè tout pale anpil sou entènèt la, tout bagay gen pou l fini. Men pa janm bliye depi videyo a pran lari kèlkeswa kote Widiana ye, w ap toujou jwenn yon grenn moun ki pou bezwen deranje l. Men depi moun nan vil la alèz li konfòtab, m panse Widiana ap alèz. Kounye a la, nou gen Widiana li menm ki ta pral resi reponn Kelly pou l di konsa. Kelly, depi w kanpe avè m papi mwen pa kare de pyès lòt moun. Mal la deja fèt, mwen espere ke Jonas mon cœur satisfè. Tande byen wi! La Widiana twouve moun ki fè sa. Li di konsa li espere ke Jonas mon cœur satisfè ak sa l fè an. Kidonk, daprè Widiana, Widiana fè konnen ke moun ki fè sa li rele Jonas mon cœur. Ebyen li di li espere li satisfè avèk sa l fè a. Pou l kontinye, li di konsa, Mwen konnen l ap swiv tout bagay la. E li gen fake paj pou l kòmante. Kidonk, Jonas ki fè sa a, li gen fake paj pou l kòmante. Epi li di ankò, Mete nan lavi nou ak betiz. Sow se paske m te nan vi l mwen te fè l yon konfyans ke l pa t merite ki fè li te ka fè sa. E m pa t fè l anyen ki mal. Si m te nan vi w, mwen pa ka kontinye avè w. Mwen fè wout mwen, fòk ou ta aksepte l, so li fè sa pa jalouzi, pa mechanste. Byen jwenn mon ami. Li fè l pou Kelly One Haiti kite m epi pou yo mache di wi mwen pa konn ret ak gason. Kenbe la gason m. Widiana mande pou Bondye pwoteje Jonas ki fè l bagay sa. Antouka, m panse nou wè kiyès kounyè a ki lage video Widiana nan lari. Ebyen mezanmi, nou gen Kelly ki ta pral reponn kòmantè sa, li di alèz bebe m. Nou gen Jimmy Danger mezanmi, ki ta pral fè yon tweet, li di konsa, Èske se Widiana vre, pwèl li twò grenn epi li ri. Kidonk videyo a gentan rive sou Jimmy Danger, Jimmy Danger kòmante sou dosye pwèl Widiana. Mezanmi, nou gen Max Lescorpion. Max Lescorpion se te ex Widiana. Li di konsa, Siprime l, pa pataje l, pwoteje l, chak moun gen yon grenn zanno kay òfèv. Ebyen ex sa li menm, li pa dakò pou moun yo pataje videyo Widiana. Nou gen Hervé Laplanta ki ta pral fè yon pòs, li di konsa. Mwen bezwen adrès Widiana pou m voye yon bwat razwa pou li. Bagay grenn sa yo twò lèd. Ebyen mezanmi anpil moun ap trip sou Widiana. Nou gen Kalezo ki te mete nan stati Instagram li pou l di, Mezanmi ou menm ki gen videyo a efase l, pa pataje l avèk lòt moun. An nou goumen ak sa pou l pa rive sou rezo a. Ebyen, menm Kalezo pa dakò avèk videyo a. Aprè sa nou gen menm Kalezo sa ankò ki ta pral pòs yon videyo kote ke l ap vide yon chanpou nan men l, li ekri anba l, li di konsa, Depi m gade videyo mwen wè tèt mwen sal, mwen pran chanpou m al lave l. Ebyen se konsa mezanmi anpil moun te pale sou dosye videyo Widiana. Sèlman fanatik Widiana yo, m panse kounyè a nou konn kiyès ki lage videyo Widiana nan lari. Mezanmi sa m te kapab di nan dosye sa, pa kontinye pataje videyo a. Paske chak fi la mezanmi yo gen dwa pa fè videyo tout kò yo, m panse chak grenn fi k ap gade videyo sa gen yon zanmi, gen yon ex kote ke yo te voye yon ti bout videyo pou li. Kidonk, jan anpil moun di l la, chak moun la gen pwoblèm pa yo. Antouka, ou menm ki se fanatik, di m kisa ou panse nan kòmantè a. Pa bliye like, kòmante, pataje link videyo sa tout kote avèk zanmi fanmi. Tchaw tchaw a la pwochèn, n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo.